sèvis yo bezwen an, èske yo jwenn li sou app la? Pifò medam yo reponn, gen 69 pousan nan medam yo ki di ki resevwa sèvis yo bezwen an, epi rès la, m kwè ki se konbyen, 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 konbyen? Sa bèl fanmi yo. Yeah. Yeah, ke se yo menm ki di ke bon yo resevwa l. Donk, kisa yon gason wè ka yon fi? Oh, li, oh, Esther, oh, Esther di se paran l. Paran m pa t chwazi pou mwen. Se de. Elle regrette ça. Se de jenou m. Oh, se de jenou n, se de jenou n ki ba l mari l. E li pa regrèt jiskaprezan. Li te priye Bondye ba li l, donk li pa regrèt jiskaprezan. Sa vle di e sèl li menm ki konn priye pou chak jou mwen fi nan jèn ap priye pou bon mari. Enben, bon, li menm li jwenn pa l la. Li soti nan gwo lo, bon, m konnen ki, chak moun gen priyè pa yo. Enben, Estè, voye priyè w te fè a, voye priyè a pou nou. Ekri priyè a. Ekri priyè a, n ap bay fanatik yo. N ap bay fanatik yo a, gen anpil moun k ap chase yon nèg la, poko ka jwenn li, donk. Medam rele, medam rele nou menm, ann di sou ki kritè, mwen menm sou ki kritè mwen on gason chwazi yon fi daprè mwen menm li chwazi l sou ba se gason vizyèl, gason vizyèl petèt fi gen dwa m pa konnen. Fi vizyèl tou, nou tout vizyèl, depi n gen 2 je n vizyèl. Non men lè m di w vizyèl se ke ou gen dwa wè koko menm lan ou pè apre madanm ou la ou pè tout bèl fòm. Ou konprann? Donk gen gason ki ta renmen wè yon bèl fanm devan l ki atraktiv. Tout gason renmen fi ki atraktiv, m pa konnen, ki gen wondèl, les rondelles, ou konprann? Donk, li gen bèl zye. M pa ka di tout gason renmen menm bagay. Bon, ki gen bèl zye, ki gen yon zye mouran, ou konprann? Daprè mwen menm, ok, daprè mwen menm. Epi ki gen yon bèl bouch, ou konprann? Donk, po l clean. Donk, m panse sa se yon kritè. Ke bèl cheve tou. Donk, cheve a gen dwa, final, cheve long, kout, sa pa pwoblèm. Donk, ki gen. Bon, mwen m ap tande sa w ap di yo, wi, jis ap tande. Yeah, ki gen bèl souri, ki gen bèl souri, e ki pa toujou move, ou konprann. Ou konprann, ki gen yon bèl men, ki ou wè, epi tou, gen anpil gason k ap chwazi pou yo chanje jenerasyon k ap vini an. Kòmsi yo wè nan madanm yo, kòm m te ka di sa la, timoun yo pral fè a, yo gentan wè l nan madanm yo. Lè yo fè eleman konpoze sa a, donk yo wè sa l pral, rezilta l pral bay. E kòmsi yo ta pral, gen nèg ou konn tande k ap di de mèg pa fri. Nèg la gen dwa mèg, l ap chèche yon gwo fanm, sa vle di pou l fè yon timoun ki nan kategori mwayèn antre de. Donk, ou konprann? Donk, se sa l ye. Donk, pou mwen menm, se konsa l ye. M pa konn pou ou menm. Bon, anfèt, Non, nou kòmanse, nou tout lòt moun ki vle rele, gason ki vle rele oubyen fi ki vle rele, yo gen dwa di ki kritè y ap chèche nan yon fi. Oubyen bay, ou gentan, bon, ou ka dekri madanm ou pou moun yo, pase m panse tout kritè ou te bezwen yo jwenn. Non, m pa fè sa. Si m kòmanse pale de madanm mwen la, monchè, o. Non, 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 ou ka. Madanm mwen, non, monchè. Non, mèt fè madanm ou ap ba w. Madanm. Bon, mete madanm mwen de kote. Ban m di w. Ok. Yon gason, premye bagay ki enterese l nan fi. Daprè ou menm. Fò w toujou di daprè ou menm. Non, e mwen k ap pale. Wi. E se sa pureté. E ke se pa yon moun, se pa yon zaboka yo peze, tout moun peze l, patinen l. Se leksklizivite. Se sa k fè, an jeneral, majorite gason ap chache yon ti pwodui premye men, nou p ap chache pwodui dezyèm men, twazyèm men, dizyèm men. Ou konprann? E sa k fè menm dan la Bib, dan lè sosyete jiskaprezan, dan le Mwayen Oryan, lè.